la YouTube, sa k ap fèt, se Chérie Monique ki antre lakay ou jodi a avèk yon lòt videyo. Avan mwen kòmanse, mwen di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la. E ou menm ki nouvo, mwen di ou byenveni. Si ou poko abòne ak chanèl la, fè sa kounya, ou p ap regrèt ditou ou te abòne. Voye fanmi ou ak zanmi ou vin sipòte mwen pou ka fè pati lakay mwen, pou ka fè pati nan fanmi mwen. E si ou abòne, ou pa peze ti klòch la, se ke ou pa vle rete lakay mwen. Peze ti klòch la pou ka toujou rantre lè w ap vini. Ok, vini an, vini lakay mwen, e pa vini nan lòt fason. E se ke videyo mwen pote pou ou jodi a pa rapò a tit videyo a, gentan wè ki videyo li ye, se chanjman. Chanjman, pa, chanjman, chanje ou pa depan de lòt moun, se depan de tèt ou. Videyo m pou ou jodi a se chanjman, chanje, chanje ou pa depan de paran w, li pa depan de zanmi w, li pa depan de lòt moun ki pa rekonèt ou, men li depan de pwòp tèt pa w ki pou pran desizyon pou di ou chanje. Avan mwen antre nan videyo a, mwen di nou erez ane 2021, mwen swete pou Bondye pase avèk nou, epi pou l fè tout sa l pa t fè pou nou pandan ane 2020 an. Mwen pa t gen tan poste yè pou m te di nou sa, men jodi a mwen chwazi di nou sa. Ok. E chanjman, chanje ou pa depan de pèsòn, li pa depan de lòt moun, li depan de ou menm. Si ou te gen yon nèg pandan ane 2020 an, ki te konn fè tout vi l ap bat ou, pa gon mwa nan ane a li sote l pa bat ou, fò w pran desizyon a tèt ou pou di non ke m pa asèpte pou w ap leve men sou mwen, paske lè ou leve men sou mwen sa ka fè efè sou mwen demen, sa ka ba w kansè, sa ka fè yon pakèt bagay. Gen moun ki soufri maladi tèt, se pa rapò avèk mari yo te konn bat yo lontan, tankou lè yo te fèt nan kay ansanm avèk yo, kòmanse ap ba yo kou, ba yo kou, ba yo kou, ba yo kou. M pral pran egzanp sou sa m di an. Epi sa vin fè ke yo vin gen maladi tèt, gen moun ki gen kansè tou, e jan mari yo te konn ap fonksyone nan kay ansanm avèk yo. Mwen gen yon matant mwen ki chanje pandan se dan nan bouch li koz li te gon mari ki te konn ba l anpil kalòt. Lè mari a pran ba l kalòt bouch li senyen. Pou li menm li te konn toujou pran sa, e se jan w wè m di w la. Gen anpil moun ki te konn toujou panse ke matant mwen te renmen nèg la anpil, anpil, anpil. Sa k koz nèg la te konn ap bat li konsa, ou pa janm konnen, ou pa janm konnen sa k te konn ap, sa k fè l te konn ap bat li konsa. Men nou menm fi, nou viktim twòp, nou viktim anpil. Lè nou gade kòman lavi lòt fi ap pase, kòman moun ap bat moun. Ou nan relasyon, ou wè sa pa ka mache, se bay, kraze w kite sa, paske lavi, lavi pa vann nan mache. Moun nan li menm li pral touye w, l ap jwenn yon lòt fi. L ap jwenn yon lòt fi pou l viv. Avan l touye w, l gentan wè lòt fi pou l viv la. Menm si yo konnen se yon kriminèl, y ap antre anba l. E nou viktim twòp. Lè moun yo ba nou kou, kou a ka ba nou kansè, kou a ka touye nou, ka fè nou fè yon seri de bagay. Mwen, m konn wè lè moun bat moun devan m, tankou gen kouzen mwen konn bat fanm, pwòp kouzen mwen, l bat fi, l bat fi a, fi a vomi san. Imajine w, se, m son fi tou. Men malgre m te piti, m te swiv tout bagay. Men m p ap asepte yon nèg fè m yon bagay konsa. Nan lavi, se ou pou pran desizyon ak tèt ou pou chanje. Pou chanje sa. Ou ret nan yon kay, ou wè vwazin nan ap bay pwoblèm maten, midi, swa seke kay ou, oubyen chanje kay la, si w lwe, ou ka lwe yon lòt kote pou evite plis pwoblèm. Lè w evite plis pwoblèm nan, ou p ap nan pwoblèm ak moun, ou fè yon chanjman. Pandan ane 2021 an, ou fè yon chanjman. Se fini. Epi tou, ou menm ki te konn renmen gen pwoblèm ak moun, tankou antre anba. Gen moun ki fè sa anpil, antre anba pòs moun, ekri, joure moun nan. Ou ka pran desizyon di kèt, m p ap mete kat sou telefòn mwen pou granmesi ankò pou m al joure moun. Pito m mete kat la sou telefòn mwen oubyen m telechaje TikTok, m telechaje like. On pil aplikasyon deyò a ke ou ka fè lajan, ou ka telechaje yo epi lè ou mete yon ti goud sou telefòn ou, yo ka itil ou lè ou fè yon ti videyo ou poste, konsa tou ou ka fè yon grenn videyo tout moun renmen l epi tou ou vin milyonè. Men ou pa ka tout jounen ou anba pòs moun w ap ekri w ap joure, li pa bon. Li pa bon konsa. Ou sipoze pran desizyon a tèt ou pou di non, ou pa fè yon bagay konsa ankò pandan ane sa. E ane sa nou sipoze chanje mantalite nou, nou sipoze chanje tout bagay lakay nou. Wi, nou sipoze chanje. Ou wè mari moun te konn ap ba w pwoblèm, te konn ap plede ekri w nan telefòn, m wè moun te konn ap plede anmède w tout jounen, bay vag, pa jan, pa kòmsi di moun nan ou pa nan bagay konsa, pou ap plede ekri w, se ke w gen madanm, chache wout ou, chache wout ou, kòmsi, chache wout ou, mwen m chache wout mwen. Fò w pran desizyon a tèt ou pou chanje lavi w. Fò w fè sa. Si ou pa chanje, se pa moun ki pral chanje pou ou. Se ou menm ki pou pran desizyon a tèt ou pou di non ke m pa nan bagay sa ankò, m pa nan fè sesi ankò, m pa nan gen de mennaj ankò. Paske nou wè kòman jenn gason yo ap touye jenn fi yo. Lavi yo pa vann nan mache vrèman. Men jenn gason yo touye jenn fi yo anpil. Gade kijan ti fi a te mouri. Ane ki te pase a, gade kijan yon jenn fi vin mouri la, avèk kout kouto. Nou wè kote tout bagay ap pase anfas nou. Nou sipoze pran desizyon avèk tèt nou. E anplis tou, e pa jenn fi sèlman viktim, jenn gason viktim tou, gen anpil jenn gason ki viktim. Tankou isit lan, mwen gen yon videyo pou m fè sou sa wi. Gen isit la gen fanm k ap rele nèg anndan kay yo, kòmsi lè nèg la ap koze avèk yo, yo bat yo. Pa fè sa. Sa yo p ap itil ou anyen. Se ke si moun nan ap mande w renmen, ou ka kanpe ou di, a m pa asèpte, mwen gen mari, oubyen ou wè mwen gen mari, w ap mande m renmen, ou pa sipoze fè sa, epi tou, ou bay vag. Ou pa nan yon seri de bagay, tout bagay ou beye atis, ou bezwen poste, ou bezwen fè videyo, ou pa nan bagay konsa. Pa fè bagay konsa epi sa p ap itil ou anyen. Lè w fin fè sa yo, sa yo p ap mennen w okenn kote. Se ou menm ki pou pran desizyon. Sa m ap bouke di l, pran desizyon a tèt ou di ke mwen menm mwen pa fè sa yo ankò pandan ane 2021 an, paske mwen vle yon lavi miyò, mwen vle Bondye chanje lavi m. Ou menm ki te konn gen pil kòb ap antre nan men w, ou t ap achte pil pèpè tankou lè mwen m te demwazèl, ou mèt chanje sa. Di konsa ke ane sa m deside fè yon biznis. Menm si m fè komès pafen oubyen deodoran nan lekòl mwen. Se la mwen kite w nan videyo a, mwen di w mèsi paske w te swiv videyo a, paske w te ban m yon like tou. E mèsi, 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 pa bliye abòne ak chanèl la. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Nou ka wè prèske chak tan nan yon lòt videyo, paske m ap poste souvan pandan ane sa. Ok, ciao!